Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki te deja gade, pataje videyo nou yo. N ap mande pou toujou kontinye fè sa. Jodi a se 29 septanm 2019. Nou di w mèsi ankò dèske w rejwenn nou sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, ki se yon mouvman ki te vini pou jèn Ayisyen ki te vle mete men yo nan chanjman ke yo menm yo ta renmen wè nan peyi yo Ayiti, kit y ap viv aletranje oubyen kit y ap viv sou teren an, nan batay ke nou konnen pèp nou an mennen pou siviv la. E nou remèsye tout sipòtè nou yo, n ap mande w pou toujou kontinye pataje mesaj yo. Vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org kote w kapab aprann plis de òganizasyon nou an. E ki fason nou menm nou ta renmen angaje oubyen ki angajman nou deja pran, ki fason nou ta renmen sipòte e ankadre talan nou twouve nan sosyete nou yo. Epi ede yo fè pwomosyon, ede yo jwenn sipò finansyèl pou yo kapab evolye e yo kapab wè finalman anpil nan konpatriyòt nou yo ki vrèman bezwen nan, yo kapab patisipe nan grandi ekonomi peyi nou an. Jodi a, nou pote pou ou rezon nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E nou di w mèsi a ou menm ki te deja pataje videyo yo, ou menm ki te gade yo tou. Rezon nimewo 1 a 37. Jodi a, anvan nou ba ou rezon nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, mwen gen nan men m la a yon lis mwen te bezwen pataje avè w. Lis sa yo, se yon lis yon gwoup de peyi, oubyen yon ansanm de peyi, ok? Ban m site non peyi sa pou ou yo. Peyi sa yo pou ou. Ok, nou gen Japon, nou gen Almay, Frans, Etazini, Izrayèl, Saudi Arabi, Bèljik, Angletè, Espay. Bon m repete pou ou non peyi sa yo m gen sou lis sa m gen nan men m nan la a, kòm ou kapab wè. Nou gen Japon, Almay, Lafrans, Etazini, Izrayèl, Saudi Arabi, Bèljik, Angletè, Espay. E rezon ki fè m site non peyi sa pou ou, peyi sa yo pou ou, se paske m te vle fè w wè yon pwen. Ansanm de peyi sa yo, endividyèlman oubyen an alye, yo komèt sa nou te ka di pi gwo krim kont imanite, swa pou tèt yo sèlman oubyen an alye yo, peyi sa yo, yo te ka komèt pi gwo krim kont imanite. E malerezman, jan nou wè medya nou yo bay nouvèl sa yo, jan yo pwopaje nouvèl yo kont peyi nou Ayiti, espesyalman peyi nou k ap travèse yon enpas ki vrèman difisil pou nou. Jodi a nou te vle pale yo ki jan nou menm medya yo, swa nasyonal oubyen entènasyonal, yo gen devwa yo pou yo repòte evènman k ap dewoule nan sosyete nou yo avèk anpil enpasyalite, avèk anpil responsabilite tou, pou yo pa sèlman mete imaj ki vrèman pa agreyab oubyen ki pa nan avantaj peyi nou an oubyen k ap vin rann imaj peyi nou an pi mal. Rezon sa k fè m di sa, m pa di ke nou menm kòm yon pèp nou pa gen defo oubyen nou pa gen move mès non. Men responsabilite medya yo lè y ap repòte dè imaj konsa oubyen lè y ap mete an kontèks sitiyasyon sosyo-kiltirèl oubyen sosyo-ekonomik oubyen sosyo-politik peyi nou, pou yo pran responsabilite yo, pou yo pa pòtre imaj yo menm jan medya entènasyonal fè yo, jan yo demontre Ayiti kòm yon peyi, se nan sèl sa nou fò, se nan otodestriksyon, se nan manifestasyon, se nan bay koudeta, se nan sèl sa sèlman pèp nou an fò, san yo pa konte, san yo pa rann kont ke gen yon mekontantman ke pèp la ap eseye manifeste, gen yon vrèman yon kri ki lejitim kont sa yo menm y ap andire nan sosyete a, men olye de sa, olye de pran yon aspè konstriktif ki te kapab ede. entènasyonal la konprann plis nan ki enpas, e pa sèlman nan peryòd sa yo, nan tan pase yo tou, olye de yo pòtre imaj yo nan yon fason pou yo kapab ede mond lan konprann ki enpas ke pèp nwa ap travèse la, yo sèlman fè l an kòm yon sòt de pwopagann kont peyi nou pou yo fè sanblan ke Ayisyen konpatriyòt nou yo nan sa sèlman yo fò, se nan bay koudeta, se nan fè manifestasyon, se nan kraze brize. Kòm m te di w, m p ap itilize sa kòm yon pretèks pou m di pèp la pa fè destriksyon lè gen manifestasyon, lè gen tout bagay sa k ap pase nan sosyete a, m p ap di ke pa gen kraze brize non, men omwen jan medya a montre imaj yo, li fè sanblan ke pèp nou an se sèl nan koudeta avèk se sèl nan fè manifestasyon kraze brize nou fò. Se sa k fè medya yo, swa nasyonal, entènasyonal, pou nou di yo sispann fè pwopagann sou do pèp la, lè pèp la manifeste mekontantman, lè yo gon bagay ki vrèman pa ale byen nan sosyete a, e y ap eseye revandike dwa yo. Ok? Kòm m te di w deja, peyi sa yo ke m sot site pou ou a la, peyi ki komèt pi gwo krim kont imanite, e yo vle fè nou menm Ayisyen konnen se peyi nou an ki pi mal nan tout peyi yo, nan tout istwa tout peyi yo. Nou konnen jan bagay yo ye, m p ap raple nou ankò, m toujou di w ke gon chanjman ki pral fèt nan peyi nou an, li inevitab, se ou menm Ayisyen swa ap viv aletranje oubyen ann Ayiti, ou dwe mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou fè pati de chanjman an. Se sa k fè nou te pote inisyativ pwojè Tounen Lakay la pou nou kapab motive Ayisyen kenenpòt kote ou ye a, pou ka pran angajman pèsonèl ou pou ede peyi a avanse, pou kapab ede peyi a rive nan nivo ke ou ta renmen wè l ye a. Se nan menm espri sa n ap pote pou ou rezon nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ki se pou nou di medya swa nasyonal oubyen entènasyonal yo pou yo sispann fè pwopagann sou do pèp la pandan ke y ap revandike dwa yo, y ap pran lari pou yo fè santi, fè tande mekontantman yo kont sa ki pa prale byen nan sosyete a, swa nan nivo sosyal, ekonomik oubyen politik. Ok, m ap raple w nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke nou menm Ayisyen nou dwe kòmanse di medya yo fè travay yo san yo pa tounen travay y ap fè a kòm yon sòt de pwopagann pou yo itilize kont pèp la pandan ke pèp la nan lari l ap manifeste mekontantman l. Yo te ka fè l nan yon fason ki pi konstriktiv. Nou konnen ke nou gen defo, nou gen move mès, men pwopagann n ap fè sou do pèp la, li p ap ede nou ale nilpa. Epi, pwoblèm yo nan sosyete nou an, yo p ap janm rezoud. Se te kamarad ou Edzer ki te pote pou ou rezon nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. N ap mande w pou pataje videyo nou yo, gade yo, epi di nou sa w panse. Si w ta renmen nou pataje yon ide pou ou ki pou reprezante kòm youn nan rezon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ou ka imèl nou. Vizite sit entènèt nou www.lanvimaronhaitien.org kote ou kapab wè tout enfòmasyon ki fason ou kapab kontakte nou. Epi, ou kapab rele nou nan nimewo telefòn nou yo. Tout enfòmasyon sa yo nou genyen, ki fason ou kapab kontakte nou an, yo sou sit entènèt nou an, ou kapab aksede yo, epi di nou sa w panse. Se te kamarad ou, Etzer, rezon nimewo 38 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay Ban raple w, nou vle medya yo pran responsabilite yo pou yo sispann fè pwopagann sou do pèp la. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou rezon nimewo 37, an nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.